Bonswa, bonjou zanmi YouTube mwen yo, kòman nou ye? Mwen swete ke nou tout anfòm. Jodi a mwen vin fè yon ti pale avèk nou de Lil Malo. Lil Malo fèt 10 oktòb 1992. Jodi a nou vin pale w de lanmò misye. Yo fizye l. Pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la pou tout dènye news sou atis ayisyen yo e atis entènasyonal yo. San kanpe ann al nan news yo. Dènyèman nou sonje ke m te fè yon ti pale de XXXTentacion, sa vle di XX Tentation, kote ke yo te tire misye. Ebyen, Lil Malo mouri menm jan avèk XXXTentacion. Nèg sa yo, ou konnen se jèn atis yo ye, se timoun nèg yo ye, nèg yo gen yon kapasite ke yo pa genyen. Ou konnen depi w ap fè trap, w ap fè rap, mizik antyè, jeneralman, depi w ap fè l, gen yon fason pou jere tèt ou. Li te mèt nan ti peyi ba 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 ou gen yon nonb de sekirite ou dwe genyen, paske ou gen yon hit ou genyen, se pa tout moun ki renmen w. Enben se nan sa jèn atis kounye a yo k ap fè trap yo, ki fèk ap vini yo ap pran. Lè w ap gade w ap wè 50 Cent, ou konprann, w ap gade Snoop Dogg, lòt nèg yo, e sèl Tupac avèk kèlke lòt nèg ansyen ki te pran kèk ti bagay, men gen anpil ki la menn, majorite a la menn. DMX, w ap wè tout nèg sa yo te gen, men nèg sa yo la menn, nèg sa yo pa mouri jan ti jèn sa yo ap tonbe a la menn. Enben sa k pase Lil Malo? Lil Malo, ou konnen nèg sa yo ap fè trap, y ap fè bif antre yo menm, y ap fè bif frechè, bif sa k gen plis rad, sa k gen plis machin, ou konprann, sa k gen plis kòb. Enben, jan yo te kwaze XXXTentacion nan lari an, yo te plen tèt li bal lan, se konsa, misye sòti ansanm avèk yon gwoup de moun, e pa yon gwoup de moun, wi se yon gwoup de moun, pa egzanp, se te yo 4 ki te nan machin nan. Yon chantez avèk 2 lòt rapè ankò. Epi nèg yo sot nan yon estidyo, sot fè yon mizik. Epi nèg yo sot fè mizik lan, an palan de Lil Malo m ap pale nou la, misye sot fè mizik lan ansanm avèk 2, avèk 3 jèn, yon fi, 2 lòt trapè ankò. Ebyen sou wout nasyonal, highway jan yo rele sa, ou konprann, an anglè, gen de twa, m pa ka di se bandi, m pa ka di se gang, pèsonn moun pa gen idantifye kiyès. Men 2 nèg ame bloke atis lan sou highway an, yo, sa k pi di lan, yo pa tiye atis lan sèlman non, yo tiye depi se moun ki nan machin yo, yo trible machin nan a bal nèt, yo tiye tou le 4. Pandan ke yo soti nan studio menn. Èske w konprann? Lil Malo pèdi lavi l, se yon jèn ti atis, ou konprann sa m vle di w lan? Misye pèdi lavi l mal menn, ou konprann? Ebyen, ok zanmi YouTube mwen yo, se la ke m ap met yon fen nan videyo a. N ap wè nan yon lòt videyo ankò. Pa bliye abòne, like, si w potko abòne, abòne, like, pataje l avèk lòt zanmi w yo. N ap wè nan yon lòt videyo ankò zanmi m yo. Mèsi avèk nou tout k ap swiv chanèl la. Pa bliye envite lòt zanmi nou. Mèsi, mèsi, mèsi anpil. Tchaw, tchaw.